non, non, pastè Magui, paske se mwen ki te bay non an. Wi, bonswa, se yon plezi. Bonswa, bonswa. Se yon plezi, bonswa la madam. Gade, wè, yo twò piti pou yo ta mete do m atè. E sa sèlman m ka di. Pastè Reno, se yon plezi e pou mwen pale avè w aswè a, pou mwen aswè a. Fòk mwen di w ke mwen se yon moun ki swiv ou chak maten sou TikTok. Chak maten, regilyèman. Se sa fè lè mizik lan soti, m te gentan konn mizik lan mwen menm. Se yon plezi. Kijan w ye? Kijan nou ye? Nou la aswè a, nou vin sipòte Moray Etienne Junior. Je peux dire divinement bien pour le moment. Donc, ma wife est avec moi. Donk, m santi m kontan. Epi, Haïti Biographie, Guy Wewe, Mora Junior. Donc, nous faisons partie de l'équipe. Donc, nous sommes là pour supporter notre frère, pour supporter notre ami. Donc, il mérite donc, notre support. Voilà pourquoi. Donc, c'est ça exactement qui exige ma présence ce soir. Wè, m pa menm felisite w, m ap felisite la madam paske de fèt ke mwen swiv ou, m konnen depi w byen abiye, se la madam ki toujou nan, ah, ou wè m konn bagay yo, ou wè m konn bagay yo. Nou la aswè a, nou vin sipòte Moray Etienne Junior. Deplasman, m konnen ke li enpòtan pou nou sipòte kilti ayisyèn. Kisa sa vle di w pou wè ke on film fè tout moun fè deplasman sa yo, kontrèman a sa yo di ke sinema a tonbe? Non, men kanmenm, Mora Junior se yon revolisyonè li ye nan sinema ayisyen an. Donk, dès que gen aktè k ap travay, tèl ke Mora Junior, moi aussi et d'autres acteurs, donc, qui font partie, donc, de cette grande équipe, donk, sinema ayisyen an p ap janm tonbe. Paske nous sommes là, donc, pour faire grandir la culture, donc, tout ça. E m panse ke kanmenm, c'est un choix absolument, donc, vraiment spectaculaire. Donk, vini la epi vin sipòte, donk, le cinéma haïtien, particulièrement Mora Junior, donk, dans son dernier, donc, Maswife. Mwen di nou mèsi, nou vrèman bèl, m konnen ke nou pral enjoy film nan. Mèsi ankò pou prezans nou. Merci à vous aussi. D'accord. Nou sot fè yon ti pale avèk pastè Renaud, ke mwen bay non Pastè Magui, paske l nan tout sòs, li konn tout bagay. So, make sure ke nou swiv misye sou TikTok, menm jan m fè l chak maten.